Mezanmi popilasyon an sa se mesaj moun sal san fanmi moun fini vòlè chat mawon yo bay pou izo a se deklarasyon sa li fè li jis fè yon deklarasyon se jis pou l fè pèp la pè se jis pou l fè pèp la panse li pi fò pase yo. Se jis pou l fè pèp la konnen li pa pè yo. Ebyen zanmi m, avan mwen pral fè w tande vokal misye, avan mwen pral fè w tande tout pawòl misye di yo, sèl sa m ap mande moun ki konn priye, ede pèp ayisyen priye. Pou yonn nan popilasyon an pa viktim. Pou yonn nan lapolis yo pa viktim. Paske nou konnen nèg sa yo, se moun ki pa gen kè. Se moun ki prè pou yo fè nenpòt zak. Pandan yo an danje la, yo ka fè sa yo vle. Ebyen zanmi m, ann tande mesaj misye ansanm avè m. Paske m wè gen nenpòt 3 blende men m anvi resevwa atak paske bagay ki rele resevwa atak pou m ap kouri a m poko janm sibi sa. Pran tout ti baz grapyay nou yo, tout ti alye nou yo melanje pou n vin atake m. Manman, manman m pa pase Matisan. Papa m pa pase Matisan. Pèp la, e pa yon lòd m pase nou non, yon konsèy li ye pou n pa viktim sou kont mwen. Bay, m anvi sibi sa. Bay nèg yo espas la, apati de demen si Dye vle menm. Chen pase Matisan l mouri. Yon chen twò gwo, kon rat. Paske lòd ki pral bay la, oke m fè mesaj la pase, pou moun yo pa viktim sou konsyans mwen. Tanpri pèp la, pa pase, bay nèg yo espas. Mezanmi fanmi m yo se jan nou tande a, Izo t fè konnen apati de demen si Dye ve pèsòn pa pase Matisan. Ata menm yon chyen pase l ap mouri. Èske se pa yon fason pou misye fè pèp la pè? Pou misye fè lapolis pè? Antouka, travay la fenk kòmanse. M ta renmen pou lapolis ansanm avèk pèp la pa bese lèbwa. Ebyen zanmim bwa kale pi rèd nan mouda menm jèn fanm daprè enfòmasyon nou gen menm jèn anpil jèn fanm ki sendomeng kap byen pase kap mete lens kap anfème bèl kay ebyen medam sa yo se desann ayiti ay bay bandi plezi ay bay nèg izo yo plezi lè fini pou yo retounen an Repiblik Dominikèn. E la nou gen yon demwazèl videyo l fenk pran lari, nou pral fè w gade videyo sa. Kote manzè t ap bay plezi, ebyen ta sanble gen yon moun ki te fè videyo manzè. Se pa li sèl, men se plizyè fanm. Plizyè fanm ki t ap pran plezi ansanm avèk bandi yo. Ebyen zanmi m, videyo medam sa yo pran lari. Zanmi m, m pral fè w viv avè m. Men poukisa yon jèn fanm, ou rele tèt ou jèn fanm, si w bay tèt ou respè, pouki se nan mesye sa yo ou tonbe? Pouki se nan bandi, nan moun sal sa yo, nan moun k ap fè enjistis, nan moun k ap kraze peyi, se la w lage tèt ou? Ebyen zanmi m, m pral fè w viv ti videyo sa ansanm avè m. Ebyen fanmi m, ebyen zanmi m, m konnen nou enpasyan, men videyo a. Sa se kote medam yo ap pran plezi ansanm avèk nèg izo yo, w ap gade izo la, enhen, w ap gade gen lòt fanm toujou k ap pran plezi. Ebyen demwazèl sa gentan anba kòd. Lapolis ap pran ti pasyans, pèp la ap pran ti pasyans, yo pou tiye manzè. Paske dam sa nan men lapolis. Gason, ou konnen w sou moun ou yo pral kouri lage yo baz. Kite sa yo la pou prive pou lè l fè frekan. Manman! Èske w tande sa k ap pase a zanmi m? Gen youn nan yo ki di, Nason, m konnen jan w sou moun. Pa lage yo non, kite yo prive pou lè pou lè manzè fè frekan. Sa vle di la a, videyo sa ki lage a genlè se yon frekan manzè fè, epi yo lage manzè. Zanmi m, èske w tande koze? Zanmi m! Pil jèn fanm m wè k ap gouye sou TikTok, k ap byen pase, ki bèl. Madan gang yo ye wi. Zanmi m, kounye a la, ale sou TikTok, tape Renons Lundy w ap jwenn manzè. W ap jwenn manzè pou w wè tout djòl li, se dan lò, wa bèl pase yo, wa vòlè pase yo pa gen. Tonnè boule m zantray, gad on peyi, fanm nan vòlè, gason nan vòlè, hee! Antouka, mèsi lapolis ak pèp la ki fè yo leve kanpe nan bouda yo. Si te pa sa, nou tap pase mal. Ou menm zanmi, si w renmen travay kap fèt la, pandan w fin gade videyo a, tou moute sou chanèl la, tape ti klòch notifikasyon an, epi tou kite yon kòmantè pou nou, paske se sèl fason ou ka ankouraje nou. Ebyen zanmi m, babay a la pwochèn!